Bonsoir tout le monde, se Pastè Charles. M vin fè videyo sa, se plis ke enpòtan pou mwen, piske m se yon moun ki renmen moun anpil. Sa fè tout moun ki pase bò kote m, yo pa ka detache de mwen, paske yo konnen ke m renmen yo e m sensè nan renmen an. E m pa chwazi moun pou m renmen, m renmen tout moun nèt ke mwen menm m rankontre. Gen anpil moun ki panse dèfwa yo, piske yo te gen de santiman malveyan, oubyen yo rayi yon moun, yo jalou yon moun, de yon moun poutèt, m pa konnen poukisa. Epi yo panse, y ale, kòm ta di, atake moun nan, epi fè yon similak, paske yo fè yon bagay, yo panse yo pote viktwa. E poutan sa yo pa panse avèk konsekans ke sa yo di yo rele viktwa a genyen. Paske dèfwa moun nou panse n fè mal la, moun nan pa gen anyen ditou. Tout afè l ap mache, kè l kontan, e poutan nou pa konnen ki repèkisyon, ki konsekans bagay sa genyen, men chòk retou ke l genyen. Bon, konsèy m vin bay avèk tout moun ki te panse fè moun mal, enjisteman, mesye, al gade pou n wè, pito al veye pou n wè ki konsekans bagay sa yo genyen. Paske, dèfwa moun n ap fè mal la, moun nou rayi a, se li k ap pwoteje nou, pwoteje moun nou, e pwòch nou pou evite yo swiside tèt yo, evite yo fè yon seri de bagay ki mal, tandiske nou menm nou kontinye ap rayi yo, kontinye ap panse mal de yo, e se yo ki ap anpeche dlo nan je nou, yo k ap anpeche dlo koule nan je nou. M swete ke lè n genyen santiman pou n fè mal, se pa mal la sèlman, men fò n pwoteje, e fò n pwoteje moun nou yo tou. Fò n pwoteje yo, ou konprann, pou yo ka, omwen. Donk, sa sitou lè nou gen kouraj pou nou fè des dégâts dans le mensonge, ebyen, lè verite yo, yo vin, kòm ta di sa, yo vin sou tab, ebyen, li ka gen anpil koze. Mwen menm, tout moun ki se kretyen, ki se pitit Bondye, yo se menm jan avè m. Y ap pale verite, y ap di sa ki vrè, men yo pa swete malè pyès moun. Donk, mwen m pa swete malè, se sa k fè m vini, m vin bay videyo a, paske m pa bezwen, m pa gen kontak nou, m pa bezwen kontak nou tou, dayè. Sa pou m fè l? Sa pou m fè l? M pa bezwen l. Men, sa pa anpeche ke si se konsa m ka fè pou m epanye nou de soufrans, de kriye, si n gen kè, donk m vin fè li. Donk, m ap fini pou m di, dega ke n panse n fè oubyen viktwa ke n panse n pote yo, dèfwa, nou pa panse avèk anyen aprè. Paske gen bagay nou fè, gen viktwa nou fè, se de viktwa ke nou fòse fè. Men ki pa genyen konsantman ladan li, ki pa genyen klèvwayans ladan li, sitou lè n baze sou mansonj, e poutan nou mete moun ap soufri jiskaske yo ka menm touye tèt yo, yo ka menm fè de bagay ke yo pa t swete fè, e se menm moun ke nou fè mal, nou panse n fè mal la, menm moun nou panse nou rayi a, se li k ap pwoteje nou. Mesye, m pa ta swete pyès moun kriye. Donk, al gade pou n wè kote nou fè dega yo, pou n wè èske pa gen lòt bagay k ap vini an retou, bagay ki ka pi grav. Donk, m pa swete sa. Ke Bondye beni nou. Donk, depi se moun nou ye, n ka toujou gen konsyans, menm si dyab pran nou, moun k ap bay manti sou moun pou detwi l, se moun dyab pran kè yo. Men, on lè tou, nou, pandan n ap kouche, n dòmi, nou gen yon ti bon sans ki vini. Konsyans nou omwen vini. Enben, fè sa pou fanmi nou, pou n ka pwoteje yo. Paske lavi se pa sèlman bay yon moun manje, ba l lekòl, men kè m fè mal. Ke Bondye li pwoteje nou.